Pwoblèm sekirite envestisman, wòl Leta, wòl sektè prive. Se yon patenarya ki ideyal e enkontounab pou nou menm. N ap pran egzanp, nou t ap poze pwoblèm poukisa se yon konpayi etranje jounen jodi a ki domine lakominikasyon. Men èske Leta pa dwe gen yon responsablite lan ede konpayi ki nan difikilte pou l reprann pye nan peyi a, ke se nan domèn enpò-ekspò, ke se nan domèn agwobiznis, ke se, kèlkeswa domèn nan, men menm o nivo de anviwònman n ap pale a. Paske nou gen yon ministè de lanviwònman, nou gen yon anviwònman ki se yon katastwòf ekolojik. Paske lè n ap pale d Ayiti, m sonje m t ap fè yon entèvyou nan BBC, epi entèvyou a te sipoze dire 5 minit. Epi lè m pale de kouvèti vejetal ann Ayiti ki te mwen de 2 pousan, li finalman fè prè de 17 minit paske mesye a pa t ka kwè sa m ap di l la, yon kouvèti vejetal nan yon peyi ki mwen de 2 pousan. Se poutan nou kontinye ap pale l, nou kontinye ap di li, san ke pa gen yon volonte reyèl de pran aksyon, de itilize, kòm ou t ap di a, sitiyasyon sa a pou nou vin a yon solisyon serye ladan l. Wè, men m panse ke sa trè enpòtan pou nou menm kòmanse frape pye nou, pou n pa al Ayiti nan semèn de la dyaspora sèlman pou n al pase yon ti wikenn, paske kèlke zanmi la envite nou, men pou n kòmanse reyèlman poze de pwoblèm ke peyi a espere ke akoz de edikasyon nou, nou dwe poze e pote de solisyon. Wi, bon, e semèn de la dyaspora ke m panse ke se yon semèn ki trè enpòtan, pa egzanp, pou dyaspora e pou peyi a tou. E, bon, nan lòt peyi ke mwen konnen ke yo fè sa, pa egzanp, Sent Lisi, wè sa m konnen yo fè sa, ke Jamayik, yo fè sa, Dominika ke yo fè sa. Yo pa rele l semèn de la diaspora, yo rele li homecoming. Se yon epòk yo ankouraje dyaspora pou yo tounen nan peyi yo, pou y al wè sa k gen nan peyi a. Pa sèlman pou al, pa pou al pran plezi, men sepandan pou yo diskite, wè sa tankou w di, pwoblèm peyi a genyen e pou yo vini avèk solisyon. Pa sèlman vini avèk solisyon, men pou yo vini avèk yon plan de enplemantasyon de solisyon an. Donk, semèn dyaspora se otou de sa yo fè li. Mentnan, bon, li gen moun ki rankontre, moun ki pa wè lontan, yo wè, men sepandan ke genyen yon seri devènman k otou de li. Pa egzanp, bon, wè sa, pwogram sa, ane sa, mwen gen pwogram nan nan men mwen, nan mèkredi swa, l ap kòmanse, wè sa, tout lajounen nan jedi, li gen de konferans k ap fèt, li gen an plizyè minis, wè sa, k ap vin pale avèk dyaspora de ministè yo e kisa ke yo la pou fè e kisa ke dyaspora kapab twouve de yo. E gen lòt moun k ap vin pale de envestisman nan peyi a, gen moun k ap vin pale de kilti, gen moun k ap vin pale de a. Donk gen 2 jou de konferans k ap fèt ke nan jedi avèk nan vandredi. E nan wikenn nan, li gon ta, li gon on anpil lòt aktivite k ap fèt. Men ke se yon fason pou yo di dyaspora vin nan peyi w, vin wè sa k ap pase. Nan epòk sa a, de 17 avril a 21 avril, vini, vin fè yon ti kout pye nan peyi a pou wè e kisa k ap pase. Paske, gen anpil enfòmasyon ke nou genyen, nou menm nan dyaspora, ki pa vrèman sa. Paske gen anpil enfòmasyon nou genyen, nou menm nan dyaspora, se nan jounal nou li yo, se nan CNN nou tande yo, e enfòmasyon pa vrèman, majorite nan yo negatif. Se ke nou kapab. Men sepandan, lè w mete pye w anndan peyi a, ou toujou poze tèt ou kesyon, kisa moun yo ap pale la menm? Men anpil moun nan dyaspora pa al nan peyi a. Bon, sa, piske w abòde kesyon an la, kijan, an nou gade de fason pratik, Se yon kesyon m te deja prepare pou te poze w. Kijan w wè wòl dyaspora kòm yon investing partner an Ayiti? M panse dyaspora gen yon wòl ki trè enpòtan pou l jwe tankou yon patnè denvestisman nan peyi a. Tankou m di deja, se ke nou gen fòs finansman e nou gen fòs entèlektyèl. Fason mwen menm m ap administre yon antrepriz k ann Ayiti, li sa pa menm fason an moun nan k ann Ayiti a pou l ap administre l. E kisa k fè sa? Paske m genyen, petèt, wè sa, gon seri de li gon seri de enfòmasyon, fason ke yo manage biznis an Ayiti, ke mwen m kapab genyen, e moun nan li pa genyen. Ni devwa pa m, ni se pa pou m ale, m al fè biznis pou ke m kraze lòt la k ann Ayiti a k ap fè biznis la. Men se devwa pa m pou ke m ale, m al fè biznis, pou ke m kapab ede moun nan k ann Ayiti a tou, k ap fè biznis, kòman pou fè biznis pa li a pi byen. E m tande, m pataje optimis ou lan sans sa, sepandan, youn nan travay, eksperyans ke m gen ann Ayiti, lè m antre nan peyi a, m pale ak yon seri de moun, yo di, gade non ti pap, se Ayiti ou ye la, wi. Kòmsi se yon lòt kote. Li pa gen anyen ki reponn a dè nòm, e repons mwen toujou ba yo, se sa k fè kote nou ye la, jodi a. Se lan peyi desepsyon sa a, sitiyasyon desepsyon sa a nou toujou mete tèt nou, ki fè ke nou la kote nou ye a. Paske anpil fwa m tande Ayisyen ap pale de yon seri de peyi ki pa genyen, a se yon ti peyi pa gen anpil moun. Se pa moun ki fè peyi. Sèlman. Sa se yon faktè paske nou wè Lachin la montre bon, li se yon mache vyab e jounen jodi a li se yon ekonomi ki te chita sou yon ekonomi dekspòtasyon jounen jodi a y ap transfòme ekonomi a lan kreyasyon yon klas mwayèn solid ki ka vin konsome sa peyi a ap pwodui e nou wè enpòtans nonb lan. Men sepandan, gen yon seri de peyi, lè w ap gade, piske n ap pale de envestisman, fò n konsidere tèt nou pa rapò avèk vwazen imedya nou, ke se Dominikani, ke se Jamayik, ke se Barbad, ke se Sent Lisi, ke se Lèzil Vyèj, kèlkeswa kote nou ta vle mete l la, pa egzanp. Gen de faktè ki enpòtan pou nou konsidere. Dabò, la kesyon de lenfrastrikti, la kesyon de lenèji, la kesyon de la jistis e la kesyon de la stabilite. Men faktè ki fè on kèlkeswa moun ki pral envesti nan yon kote, li konsidere faktè sa yo. Jounen an, jodi a, n ap viv a lè de on slogan Haiti Open for Business. Lan expo sa pral fèt le 6 e 7 jen an, fò m pa bliye raple oditè yo, paske rezon k fè w la jodi a, se pou sitou pou pale de expo 6 e 7 jen k ap fèt nan Washington, e se Haiti Business Investment and Conference Expo, le 6 e 7 jen 2013. Kesyon kesyon pral abòde, enèji, jistis, stabilite, enfrastrikti. E fas avèk kesyon sa yo, èske n ap jis vin tande moun k ap vin bay de deklarasyon de bòn entansyon, ou di mwens, èske nou pral, se de bagay nou pral egzije pou Leta an patenarya avèk sektè prive a mete kòm kondisyon pou n ka vrèman di ke nou gen yon peyi ki open for business? Mentnan, Byen ke n ap pwomote envestisman k ann Ayiti, men nou pa inyore pwoblèm bò sa ki gen ann Ayiti. Okontrè menm, nou pale de pwoblèm bò sa ki egziste. Tankou w mansyone yon pakèt la, pwoblèm denfrastrikti, pwoblèm denèji, pwoblèm deta de lwa, e pwoblèm de sekirite, yo egziste. E se sa k fè m t ap di w, e sa k fè m te di w konsa ke nan kòmansman, lè ou pral envesti yon kote, fò ou konn kote ou pral envesti a, ki opòtinite ke li ofri w e ki defi, ki challenge ke li ofri w tou. Enfrastrikti, enfrastrikti sa ke son challenge. Enèji ke son challenge. Eta de lwa ke son challenge. Sekirite, sa ke son challenge. Fò ou konnen tout bagay sa yo byen avan ou fè desizyon an pou al ann Ayiti pou envesti. Ann pran pwoblèm denfrastrikti. Wi, ou pa gen wout. Bon, m p ap di ou pa gen wout. Ou manke wout. E si ou pwal envesti nan transpòtasyon, fò ou byen enbi de eta wout yo. Si ou di, bon, ou pral wè sa k envesti nan transpòtasyon pou ke w pran machandiz, pou wè sa w soti nan pò la pou ke w pote Gonayiv. Men ou pa ka jis rete konsa ou achte de truck ou de twa truck ke w voye Ayiti wè sa pou fè transpò la. Non, fò ou konnen ke kote ou pral pase, ki enkonvenyan ki gen, e tout sa ki gen. Ki longè truck ou ka achte? Se ki longè truck ou ka achte. Èske gon seri de ou pa ka vire avè yo? Egzakteman. Fò ke w konnen tout bagay sa. E se sa k fè m di fò w konn sistèm nan byen. Si pa egzanp ke w pral louvri yon otèl, men fò ou konnen ke si ou pral louvri yon otèl, fò w vini avèk tout enfrastrikti ou. M ap pale ke paske elektrisite a li pa, kòmsi ou wè sa ou pa ka depann de li twòp, byen ke li la, li egziste, e gen anpil lòt travay k ap fèt sou sa, but ou pa ka depann de li twòp. Dlo a, ou pa ka depann de li twòp. Donk, fò ou konnen ke tout enfrastrikti sa yo, fò ke ou kapab vini Ou gon plan ki teni kont de tout pwoblèm. Fò ou gon plan ki teni kont de tout pwoblèm sa yo. Ou pa ka jis rete konsa ke ou di bon, sa ou pral bati yon otèl, ke ou konnen li t ap koute w 2 milyon dola, men lè w rive Ayiti kounye a la, ou di, oh, ou pral bezwen yon jeneratris, ou pral bezwen pou trete dlo, ou pral bezwen, kounye a la, ou wè ke 2 milyon dola ke w te pwojte pou depanse a, li vin 2 milyon 500 mil dola. Kounye a w pa di, oh, ou pa t konnen bagay la te konsa, and this and that. Men fò ou etidye sistèm nan avan ke w al ladan. Fò ke ou byen enbi de tout pwoblèm sa yo ki egziste, e se sa n ap eseye di moun. Pa jis rete al met wòza kòb ou konsa. Chache tout enfòmasyon pou w konnen egzakteman kote w pral mete kòb la, kòman w pral mete kòb la e kòman w ap fè kòb ou a. Back. Haiti is open for business, se slogan yon diplomasi dè zafè ke nou te genyen lè Laurent Lamothe te minis dè zafè etranjè. Men, nou wè tou, Ayiti pran de frap ki trè di. Pa gen twò lontan la, mesye Nigel nan Nasyonzini di w ke Ayiti pa prè pou biznis. E èske se, nou t ap gade Michel Frost ki soti yon dènye rapò la ki di ke eta de dwa a li menm, jistis la twò mare nan pye tab pouvwa a. E se de bagay ke yon moun ki envestisè, ki bezwen garanti ke li genyen, si l gen yon pwoblèm lajistis, li kapab gen rekou. E si moun nan pa gen rekou, c'est le droit de la force, c'est pas la force du droit. Ou wè? E envestisè a bezwen la force du droit kote l, wè, pou l santi ke Leta a li menm se yon ranpa ki ka pèmèt li abitre diferans li, e se pa Leta. E nou wè an Ayiti kijan bagay yo fèt. M te nan kont avè w la, epi m monte m pran pouvwa, bon, m regle kòz mwen, koze m avè w nan pouvwa. Ou te gen yon konpayi, m mete w a la dewout, mwen detwi w. E pratikman, akoz yon seri, paske m gen pouvwa. Ou wè, e koko gen yon pwovèb ki di w, pouvwa fè nèg an gran. E an Ayiti, malerezman, se plis an gran nou fè a pouvwa, nou pa sèvi a pouvwa pou grandi nou. E pandan n ap fè an gran sa avè li, e akote vwazen, vwazen akote a, pa gen lontan, nou te gen echanj komèsyal avè li, ki te deja yon defisitè pou nou menm, ke n ap fè echanj ki te evalye a 400 milyon, kounye a la 1 bilyon. E kisa n ap ba yo? Kisa nou n ap achte nan men yo? E lè w ap gade le carnaval en Haïti, c'est la célébration de l'importation. Pa gen anyen ki pwoblèm avèk lenpòtasyon, men sepandan, nou konnen tou, si w ap enpòte konstamman, e ou pwodui enteryè brit ou pa kapab jenere lajan, ou gen yon pwoblèm pou jwenn deviz pou kontinye enpòte. Kidonk, pri yo pral kontinye monte sou ou, e ou ap gen difikilte, sekirite alimantè w an danje. Alò, gen tout yon seri de faktè ki fè ke ou wè kesyon de la sécurité et de l'investissement e nesesite pou nou gen yon koezyon sur l'investissement nan peyi a, pou nou ta rapatriye souverènte peyi a dans une certaine mesure, paske si w gen yon peyi epi se moun ki ba w bwè dlo, ou pa gen souverènte. Si w gen yon peyi, manje maten, midi, swa, ou depann de leksteryè, ou gen pwoblèm. E gen yon seri de tou, lè w ap devlope konsomasyon, gen tout yon seri de eleman pou teni kont. Pa egzanp, lè m antre Ayiti, m ap gade sistèm de konsomasyon, si w ap gade klèman, pwofil ayisyen ke nou te konnen nan lane 80 yo, lè w antre ladan an Ayiti kounye a, yo pa egziste ankò. Paske gen yon chanjman byolojik k ap fèt, paske akoz de tip de manje n ap konsome yo. Ou wè, moun yo, moun Ayiti yo kòmanse plis sanble moun bò isi. Lè w ap gade yo. Menm si afè moun nan pa bon, nou pa bezwen ap mande pou nou kontinye gen yon seri de Ayisyen emasye, mègrelè, mèg, ke nou te konn lontan, kou nou wè nou di, a, men moun Ayiti yo. Se pa sa n ap mande. Men an menm tan, tout bagay sa yo vin avèk de kou. Paske gen de maladi moun yo pral devlope, ke pi devan, ou pa gen mwayen pou fè fas avè yo. Ou wè, paske estrikti sanitè nou pa pèmèt nou fè fas a yon seri de pwoblèm ke lè w gen yon seri de abitid de konsomasyon. M konnen m plen plato jodi a, eskize m. M plen plato jodi a, men sepandan, antanke, m pa la pou n akile, n ap poze pwoblèm antanke moun responsab pou nou gade enòmite tach la. E se la tou noblès sa w ap fè a, paske fòk gon moun ki fè l. E nou p ap fè l paske nou pa konsyan de pwoblèm yo, men n ap poze pwoblèm yo, e se sitou, li pi enterese m, lè m wè se yon Ayisyen ki pran inisyativ sa, k ap poze pwoblèm li, se pa yon etranje ki vin fè l pou nou. Paske sa, yon bagay ki tiye m konsa, eskize m moun Ayiti yo, lè n ap gade bagay sa, pou lè m ap gade an Ayiti, nan pwoblèm kolera, m wè yon blan parèt nan peyi a ap di nou lave men nou. Nou bezwen yon blan pou vin di nou lave men nou nan peyi a? Pou n aprann lave men nou, pou n konn, pou n lave men nou? Bagay sa enposib. Bagay, m di non, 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 bagay sa twò lwen kounye a la. E sa pa choke pèsonn outre mesure. Se la pwoblèm nan. M pa gen pwoblèm de bagay pase nan Ayiti, non. Non, tout peyi bagay pase dwòl. Gad sa k ap pase an Frans la, avèk lafè Cahuzac. Misye al sere kòb la deyò, dèyè minis ki chaje pou veye moun, k ap al veye kòb deyò. Li menm l ap fè bagay la tou. Men, il y a une réaction de la société française. Gon reyaksyon pa rapò a sa k poze a. Men Ayiti, se lè bagay la fèt la, se lanòmal ki avèk L apostwòf li ye, epi l pase pou lanòmal san L apostwòf la. Se la pwoblèm mwen chita, e m panse ke ekspo sa a, pli ke jamè nou bezwen, non sèlman m ta swete pou pa ta kenbe l Washington, wè, men fò se yon karavàn pou l ta ye, men yon karavàn ki pou ta gen, pou nou gen kouraj pou n ap gade pwoblèm nou, men 4, 5 an pli ta, lè n ap fè l, si n gade pwoblèm yo avèk tout responsablite yo, ebyen nou kapab di ke men kote n te ye, men ki bò n ye, gras a travay de sitwayen responsab ke nou ye, ke nou fè. Bon, pwoblèm denvestisman an Ayiti a, l anpil. E gouvènman an rekonèt ke gen anpil travay pou ke li kapab fè nan matyè de lwa denvestisman. Paske li pa fè sans pou jodi jodi a la pou ke w kòmanse yon biznis an Ayiti, ke w sa w bezwen 180 jou pou fè sa. E nan matyè, w sa pou fè biznis an Ayiti, lè ke an Nasyonzini oubyen Bank Mondyal l ap klase peyi, li klase Ayiti nan 174. Donk, gouvènman an rekonèt ke anviwònman sa ki egziste la, li pa favorab, oubyen li pa atiran ase pou moun kapab vin fè biznis an Ayiti. Daprè konvèsasyon ke m gen avèk plizyè moun, wè sa k nan gouvènman, e m gen dwa di w ke yo rekonèt sa, e li gon seri de pa y ap eseye fè pou amelyore pwoblèm nan. M pa vin la pou ke m pòtpawòl gouvènman. M ap vin la pou ke m pale, m di w sa an konesans de koz. E pa konsa m t ap pale avè w non. Si w se pòtpawòl gouvènman an, si e jij w ye, a non. Lè sa a konvèsasyon sa pran yon lòt nivo paske. De sa m konnen. Men n ap pale de reyalite a. Paske it's like, mwen menm ke se konsa m ye. Ke si yon moun la fè efò, fò m di w byen, men moun nan fè efò. Kote ke efò a la ap rive, sa se yon lòt bagay. E ak ki rapidite efò a ap fèt, sa se yon lòt bagay. Mentnan pou ou chanje anviwònman e konjonkti sa pou fè biznis, pou ou retire rapò, pou ou adrese rapò Nadjol la, gen anpil lwa ki pou chanje. Mentnan pou lwa sa yo kapab chanje, fò ni egzekitif la, ni paleman an, yo kapab chita ansanm pou yo kapab pase yon seri de lwa pou ke bagay yo sa gen kapab chanje. E si ke w ap gade sa k ap pase Ayiti kounye a la, se ke egzekitif la li pou kont li, lejislatif la li pou kont li tou. M pa santi ke gon travay k ap fèt ansanm pou yo chanje sitiyasyon. Se yon dysfunctional family. Bon, nou pa p rantre nan politik sa, men non, non, nou oblije gade l, malerezman. N ap di konsa kisa ke n obsève. M panse ke fò ke de enstitisyon sa yo ta ka travay ansanm pou yo kapab chanje e pase de lwa, remanye kòman pou anrejistre yon biznis an Ayiti. Men m panse sa fèt la. Nèg yo fè yon efò, menm yo di w, menm o nivo de e-business, nèg yo fè yon seri de efò ki fèt. Men pwoblèm lan, le grand problème an Ayiti, se fonksyònman biznis la, anviwònman pou biznis la fonksyone a. Kote ke, fò n pa pè gade l, gon atitid, gon mantalite de gangster ki devlope. Bon, le mot est fort, men fò nou gade l malad la, paske nan benyen pa gen kache lonbrik. Si anprè a naked, fò n di l naked, nou pa ka di l li gen bèl rad sou li. Men nou bezwen yon peyi. Paske pandan n ap fè sa, nou nan konpetisyon yon seri de lòt kote k ap fè efò. Oh wi. N ap pèdi opòtinite pa rapò avè yo. Èske n ka kontinye ap bay tèt nou manti sou yon seri de pratik ki deletè, ki pa business friendly, epi n ap kontinye fè yo? Paske li favorize Baker jodi a, se zanmi m, paske li favorize mwen menm jodi a, e zanmi m, epi nou kontinye gen yon peyi k ap deperi nan men nou. Nou pa janm kapab rive, nou gen yon pwoblèm dendis de devlopman imen k ap bese, e pa rapò avèk yon seri de lòt kote ki gen travayè, gen yon nivo de pwodiktivite li ka bay ki plis. Fò nou oblije konsidere tout bagay sa yo. M pa gen lontan, m te gen 6 ou 7 an, m te fè yon entèvyou avèk yon konfrè an Ayiti, m di l, bon, m di w, si nan lèzane 70, 80, nou te konn ap ekspòte moun Ozetazini, majorite ladan yo retwouve yo nan faktori, jounen jodi a, fò n ka gade si n kapab bay dè enjenyè, dè enfimyè. Se pa ke n ap fè yon pwodiksyon pou lekspòtasyon, non. Men gen yon reyalite lekspòtasyon. Fò n kòmanse ogmante kalite. M pa bezwen 3, 400 mil, 600 mil moun pou voye 2 bilyon dola. M ka gen 100 mil moun epi ki voye 3 bilyon. Si m gen dè ouvriye kalifye ki sot lakay mwen, ki gen yon rapò avèk de, kounye a m kòmanse, fò n ka konsevwa l menm o nivo sa. Men, nou konnen le problème de l'exode de cerveau nan ti peyi sa yo. Men nou pa pral frennen du jour au lendemain. Pandan n ap travay pou nou gen yon reyalite, pou nou genyen envestisman k fèt lakay nou, pou n kenbe yo. Men sa k sòti yo tou, se de moun ki gen valè, m pa oblije se yon moun ki nesesèman pral oblije se yon travay nan enfòmèl pou l al fonksyone, e pou l ap fè 4, 5 djòb pou l voye 100 dola lakay li. M gen ta gon moun ki sòti, ki fè yon sèl djòb, li ka voye 400 dola. Alò, la, nou kapab gade rapò menm o nivo de peyi a. Si n ap konsevwa yon peyi reyèlman. Alò, m panse ke li trè enpòtan pou nou gade pwoblèm pa nou. E pwoblèm nan, menm nan rapò Michel Forst la di w ke depi pa gen jistis ki egziste yon kote, kote ke se leta se mwa, ou gen pwoblèm. Ou wè? Kidonk, nou gen yon travay ekstwòdinè, e m swete nan ekspo sa a, n ap al gen opòtinite poze yo. Pa poze yo pou n endekse pouvwa a, non. Men, paske m toujou di l, pa egzanp, menm antanke moun ki nan laprès, wòl laprès se pa destabilize pouvwa. Wòl laprès se pa mete yon pouvwa a plat atè. Wòl laprès se responsabilize yon pouvwa. E se travay de responsabilizasyon sa a m panse ke n ap fè, e nan travay sa w ap fè a tou ou menm, ke n ta bezwen bokou plis Firmin Baker, anpil kote ankò. Paske fòk genyen moun ki pran kouraj yo a de men, ki poze de pwoblèm ki enpòtan, ke lè w parèt yon kote, e w ap pale de peyi w, ou konnen w sot chita avèk anpil fòs paske w konnen ou gen yon patnè nan Leta k ap fè jefò ki pou pèmèt ou menm e kapab di de bagay avèk kredi. M sonje sou bouch, lè yon seri de syantifik ameriken sot al yon seri de kote, epi Mezon Blanch la konn ap doctor yon seri de dokiman, y ap chanje yon seri de dokiman syantifik, lè mesye ameriken yo pale, moun yo ri, nèg yo di, mesye, bagay sa m pa ka aprann ankò. Nou pa ka Ameriken n ap pale yon kote, de syantifik e moun ap ri nou paske yo konnen, wi, e Mezon Blanch n ap kont la. Ou wè li? Men se sa li ye. Fòk gen yon patenarya, yon bon patenarya ant Leta e moun ki nan sektè prive, pa egzanp, ou menm, k ap fè travay ou, men nou konnen, bagay la de bòn fwa, nou nan yon sitiyasyon pa bon, men nan 5 an aprè, 3 zan aprè, nou kapab gen yon sitiyasyon totalman diferan, kote ke ou kapab kontinye e pote bagay sa, pa sèlman chita Washington, men nan yon seri de lòt kote tou, ki gen, n ap fè pwomosyon envestisman. Gouvènman an ta gen responsablite pou voye yo ale ladan l, akonpaye de CFI, pou n al fè pwomosyon envestisman peyi a. Men nou konnen se yon bagay ki chita sou yon vizyon klè avèk yon Leta k ap fè jefò tout bon pou l open for business, pou se pa yon bagay ki fèt aloral. M pa t vle di mo sa, men. Non, se, wè sa, sa ke w di a, donk, wè sa, trè, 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 trè enpòtan. E se sa k fè m, donk, nou gen dwa di, bon, Leta gen responsablite pa l, men nou menm nou gen responsablite pa nou. E responsablite pa yon pèp, se fòse Leta fè yon seri de bagay Leta pa vle fè. E kòman pèp la li fòse l fè sa? Se pèp la montre l enterese nan sa. E sa se nan tout domèn. Non sèlman ou montre Leta ou enterese nan sa, ou fòse, ou menm kapab fè presyon sou li pou ke li fè yon seri de bagay pou sa fasilite. E se sa k fè lè ke n ap pale, wè sa, anviwònman denvestisman kounye a, sa li pa favorab. Men se ki presyon nou menm ki vle envesti nan peyi a n ap mete, wè sa, sou Leta pou ke l chanje sitiyasyon an. Paske si nou pa montre Leta n enterese vin envesti nan peyi a, li p ap gen motivasyon pou ke li chanje. E se sa k fè ke mwen menm ke m ap gade l nan lòt sans, tan pou m ap tann Leta pou l ap, wè sa, chanje sitiyasyon kote ke yo pral pran yon pakèt tan chanje sitiyasyon, men ann mete presyon sou li, ann montre l ke nou vle vin envesti nan peyi a, ann montre l ke nou pa renmen kondisyon, ann montre l ke wi nou gen kòb, men sa nou vle fè. Mentnan, fò ou chanje sa pou m vin fè sa. Men si nou chita, nou pa montre Leta ke nou vrèman enterese, Leta ap pran plis tan pou l chanje sitiyasyon an ke mwens tan. Donk, pou sa ke se konsa ke m ap, e se konsa m ap gade platfòm mwen an, moun ke m wè ki vin nan platfòm, se moun vrèman ki enterese pou ke yo kapab, e nou bezwen plis moun pou vin nan platfòm la, pou yo rankontre moun, pou yo pale avè nou. Pa egzanp, nou gen minis komès la k ap vini, ki minis finans la kounye a la. But, men li ta bon pou plis moun wè sa ta vini pou wè misye sa, pou pale avè li, paske l ap la, den moun kapab pale avè li pi byen, li kapab enfòme moun yo de sa k ap pase nan peyi a byen, moun yo kapab di l, a, monchè, m panse si nou fè sa, si nou fè sa, l kapab pi bon. Paske li gen anpil fwa, mesye yo pa twouve moun k ap ba yo ide pratik. Men, yo ka twouve yon, yo ka twouve de, men toutotan gen plis moun k ap chante menm chanson an. Tèl ke y ap wè li tou nòmal, wè sa, pou ou chanje sitiyasyon an, pou mete plis enfrastrikti, e eta de lwa, jistis. Men m santi nou menm nan dyaspora, nou neglije peyi a twò lontan. Non, nou pa neglije l. La, I beg to differ. Bon, nou ka. I beg to differ paske m pa eksplike w. Neglije peyi a, se pa, e pa la kesyon. Non, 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 wè sa, m p ap di w sa nan sans de neglije peyi a, ke nou bliye peyi a, non. Nou kapab wè ke, wi, gen anpil ka, nenpòt kanaval, se lè sa gen plis dyaspora k al nan peyi a. Men poukisa se nenpòt kanaval ke gen plis moun k al nan peyi a, k al pran plezi yo? Kounye a, e de kanaval nou genyen pa ane? Bon, nou gen de kanaval pa ane kounye a la. Paske se politik sa a ki enterese? Si gen yon politik reyèlman. M di w, pou m di w byen ke, wè sa m te konn al nan peyi a tou, men lè m te konn ale, m ale, m chita, m pran plezi, men m vin ap chanje, m vin ap chanje fason m vin ap gade peyi a an 2008, wè sa, lè ke m ale. M sonje ke wè sa, m al Okap, epi m chita m ap gade. Epi li gen yon kanmarad ke m ap pale avè l, li di, a, Okap la, pa gen anyen ladan l, bagay sa. M di, o, patnè, se sou yon min lò ou chita la, wi. Bon min lò, wi, sa w ap di sa. Bon. W ap di bagay la, m pa kwè, Oh, non, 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 m pa di l nan sans la. Men se kounye a se bon min lò se ye. Kounye a, wè sa ke se yon bagay dife. Epi, gade, misye di ke, wè sa, sa m di, oh, ou pa wè opòtinite ki egziste nan vil la la. Lè l ap pale, m di, oh. M di, men, m pa gon bon rèstoran m ka al chita ladan l. M pa gon bon son kote m ka antre, m al achte yon chemiz mete sou mwen. M di ke, kote vi nòktin nan? M di misye konsa ke, ou pa wè tout opòtinite, wè sa ki egziste la nan vil la la? Misye nan vil la lontan, li pa t janm wè yo. Ou gon mantalite dantreprenè. Alò, se youn nan pwoblèm, pa egzanp, zanmi Ayiti m yo toutan, te ka di, men mwen k nan peyi a, men m di, ou ka nan peyi a, gon seri de bagay ou pa wè. Wi, li chita, li chita, paske dèfwa, lè w deyò, ou ka wè plis jwèt, wi. Li chita, li pa janm wè bagay sa yo, li di fimen, li pa janm wè yo konsa. Wi. M di, men non. Tou kòm gon seri de bagay, pa egzanp, nan jesyon, yon seri de pwoblèm ke nou genyen. Ann pran le pwoblèm, pa egzanp, de la Haitel. Leta fèmen Haitel, sezi byen, fèmen pòt. Men m di, men se pa konsa pou pwoblèm nan oblije rezoud. Gade, ann gade gwo peyi, kijan yo fè bagay yo. Yo te ka fèmen GE, yo te ka fèmen AIG, yo te ka fèmen tout yon seri de lòt gwo bank tonbe. Men Leta pa kite sa fèt. Li entèvni, yo pran dè mezi serye, yo pa veye bay Mimi, veye Makou ankò, non, ou konprann? Bay chat veye mantèg toutan. Nan pran dè prekosyon, mezi nesesè pou anpeche ke si gen mismanagement ki te fèt pou l pa refèt ankò, men n ap garanti anplwa. Paske nou se yon peyi ki fèb, anplwa se yon bagay ki ra ladan li. Si yon enstitisyon ka kreye dè milye danplwa, ann eseye gade, e w ap pral fè tout sa w konnen pou peye Leta sa w te dwe l. W ap pral kontinye peye Leta, men an menm tan tou, w ap elaji asyèt fiskal Leta, w ap kreye djòb. An menm tan tou, ou garanti yon konpetisyon nan yon domèn. Ou wè, sa, se konsa m wè bagay yo. Gen zanmi ki vin, ke nou diskite sou yo, di, monchè, onètman, m pa t wè l konsa, men m panse ke se yon fason ki ka abòde. Men nou gen yon Leta ki toujou yon makak nan men l. Depi w fè yon bagay baton. Wi, fò Leta sévi kont moun ki t ap fè de bagay ki pa sa. Men an menm tan tou, fò Leta a tou, se sa ke n ap pale de yon Leta ki business friendly. E bon, mon frè, se yon plezi tout bon pou m genyen pou nou fè yon ti chita pale, paske m pa vle nou tèlman pale lòt bagay epi nou bliye vrè rezon ke n vin la. Se paske Firmin Baker ap òganize katriyèm annual Haiti Business Investment and Conference Expo nan Washington. Men ou di Washington, ou poko janm ba nou ki bò bagay la ap fèt egzakteman. Bon, ke evènman ke l ap fèt nan Washington Convention Center ki nan Washington DC. Pou m di w byen, se yon evènman k ap grandi chak ane. M ka di w byen ke nan premye ane, se 16 konpayi nou te gen ki vin patisipe, ke nan dezyèm nan nou te gen 22. Lane dènyè nou te gen 30. Ane sa a, bon, nou ka gen anviwon 50, yon 50 konpayi ki vin patisipe. Apati de jodi a la. Se yon gwo ogmantasyon. Wi, ke se yon gwo ogmantasyon. E, bon, nou pa gen anpil plas ki rete, malgre nou gen prè de 8 semèn. Pa gen plas pou mwen ankò? Bon, m kwè ke dènye kalkil m fè, gen yon afè de 8 plas konsa k rete. Donk, si ke gen konpayi k ap tande m la e ki kapab, ki vle vin patisipe, yo gen dwa ale sou sit nou ki www.haitirenewalalliance.org/expo. E la ke yo ap twouve tout enfòmasyon kòman pou ke yo kapab anrejistre. Se www.haitirenewalalliance.org/expo. Donk, yo kapab wè kòman ke yo kapab, kòman ke yo kapab patisipe. Gon frè de patisipasyon, y ap wè tout enfòmasyon nan sit la e yo kapab vin patisipe ladan li. E sèt ane, si nou espere gen plis moun k ap vin patisipe nan platfòm sa ke lane dènyè. Pou m di w byen ke lane dènyè ke nou te fè li nan espas ki te pi piti, men akoz ke nou te espere pou ke li grandi ane sa, ke nou te oblije al pran plas ki pi gwo. e nou kapab wè ke gen plis moun, wè sa, ki enterese a vin patisipe. E akoz de patenarya ke nou fane sa tou. Donk, se sa k fè ke nou gen dwa di, bon, e ke l ap grandi, li gen plis moun ki enterese k ap vin patisipe. E moun ki bezwen ta kontakte w dirèkteman, e apa de website la, ou gen yon nimewo telefòn ou genyen pou ta kapab kontakte w? Wi, wè sa, m ka ba ou, wè sa, telefòn pèsonèl mwen ki le 703 786 97 72, 703 786 97 72. Donk, yo kapab rele mwen dirèkteman. Ki email adrès ou genyen? Oh, email mwen se firminb@yahoo.com. Se email pèsonèl mwen, oubyen ke ou gen dwa ale nan fbacker@haitirenewalalliance.org. Ki jan w ekri Backer? BACKER. Ok. Se fbacker@haitirenewalalliance.org oubyen firminb@yahoo.com. Donk, men tout enfòmasyon m sou sit la, yo kapab kontakte mwen. Donk, yo kapab wè kòman ke yo kapab vin patisipe. E kòm ke wè sa m t ap di depi kòmansman, ke se yon pwogram, li pran nou anpil tan pou sa, pou ke nou prepare li, paske nou kwè ke si moun ap deplase vin nan platfòm la, yo sipoze, sa tankou yo toujou di, get what their money is worth. Donk, li pran tan pou ke nou prepare li, li fèt trè pwofesyonèl. Bon, yo toujou di ke Ayisyen toujou gen repitasyon pou fè bagay an reta, nou menm nou pa konsa. Se ke nou di n ap kòmanse a 8 è, a 8 è nou kòmanse, te mèt te gen de grenn moun la. Donk, fò ke moun yo pa mete nan tèt yo, wè sa ke se yon bagay ki fèt konsa, konsa. Non, ke se ou met nan tèt ou ke w ap vini nan expo e konferans. E se sa k fè ke nou gen panèl de diskisyon yo, yo fèt similtaneman. E moun, donk, pwogram nan pral sou website la k apati de semèn sa k ap vini an la. Moun kapab wè egzakteman ki topik k ap diskite, e ki moun k ap vin nan panèl yo, e ki lè ke y ap diskite. L ap fò difisil pou ke w kapab patisipe nan de sesyon nan menm lè. Donk la, paske w ap gen pwogram nan depi avan, donk la, ou kapab gade pwogram nan, ou kapab detèmine nan kilès sesyon ki pi enterese w sa pou ale. Ou pa oblije patisipe nan tout sesyon, men w ap wè nan ki domèn w sa ke w vle envesti, e ki sa ki enterese w, e ki sa w bezwen. Donk la, kounye a ou ka patisipe nan sesyon sa yo. Monchè Firmin, m remèsye w anpil dèske dabò ou pran inisyativ sa, paske nou bezwen li. Men sa m ta fè kòm demann, se ke li pa ka rete Washington sèlman. Mwen konnen ki kalite risk ki genyen pou ta mennen l lòt kote, men gen lòt kote ki bezwen jan de aktivite sa, pou fè pwomosyon Ayiti. Paske pwomosyon Ayiti a, n ap fè l yon pwomosyon san blòf, san n pa bay tèt nou manti, e de sòt ke pou de ane an ane, nou gen bokou plis dasirans, bokou plis de konfidans nan peyi n ap vann nan. Nou konnen se yon peyi ki vrèman k ap mache avè nou, se yon peyi ki reyèlman ouvri pou lèzafè. E nou pa sèl peyi ki ouvri pou lèzafè, le mond antye ouvri pou afè, e lòt moun yo ap fè bagay yo kòrèkteman. Kidonk, pou nou konpetitif, fò nou fè yo kòrèkteman, pou lè n ap parèt, pou moun pa vin ri nou dèyè do nou. Pou di, ah, moun sa yo di yo ouvè pou afè, e men sa entèl te di, men sa entèl te di. Fò nou fè an sòt ke lè moun ap gen detraktè, wi. Wè. Paske gen moun ki pa janm ta renmen Ayiti reyèlman fè, men fò nou pa bay tèt nou manti tou, fò nou pa nou k ap fè sa k pa kòrèk, epi pou nou espere ke moun pa pral gade nou. E paske souvan nou gen enpresyon dèfwa nou panse n ap viv nan yon vaz klo, nou pa viv nan yon vaz klo. Nan yon mond kote entèkonekte, kote sa m ap fè la, si m te vle l distribye an Ayiti dirèkteman, m gen moun mwen k rele m di men ki bò pou ale, pran li, entèvyou sa pase tout Ayiti. Tandi ke bagay yo k ap fèt, te moun pral gade l sou YouTube la, ou kapab wè Ustream, tout kote ou kapab jwenn yo. Tandi ke kapasite de kominikasyon E sitou sa ki pi negatif yo, se yo k ale pi rapid. Oh wi. E yo k ale pi rapid. Yonn nan bagay ke w mansyone la, se konpetisyon. Le fè se ke depi w gen yon biznis, ou pral gen konpetisyon kanmenm. E konpetisyon egziste nan tout domèn. Le fè se ke ou di yon bagay la ki trè trè enpòtan, se pa ou sèl ki louvri pou biznis. E nou kapab wè ke menm isi, wè sa Ozetazini, peyi a pran pakèt frap akoz de konpetisyon. E menm nan domèn, nou kapab wè sa byen ke nan domèn manufacturing, majorite bagay n ap mete sou nou, n ap itilize, men se an Chin yo soti. E ki lè ke yo kòmanse sot? Ke se paske menm moun yo k ap devlope yon seri de bagay isi, olye yo fè yo isi, y al Lachin, y al fè l pito ke nou kapab pran byen. Yon iPhone ke tout moun ap achte toutan. Wi, li devlope isi, men se pa isi yo fè li. Poukisa? Akoz de konpetisyon. Lòt la bay yon pi bon pri pou fè yo, l al laba pito. Paske moun nan k ap fè biznis nan toujou gade kòman l kapab fè pli de benefis ke posib. Donk nou menm pandan n ap di Ayiti louvri pou biznis nan, fòk ke n gade kisa konpetitè nou yo ap fè ki fè ke gen plis moun k al envesti nan peyi yo, pou nou menm nou ajiste konpòteman nou, nou ajiste anviwònman nou, pou ke nou kapab meet the competition. E, bon, li gon topik m p ap rantre ladan l la kounye a la, paske ou pale de Haitel e nou ka pale de Voilà, men sepandan nou kapab di sa byen. Kisa k fè Digicel kounye a ki pi gwo konpayi telekominikasyon k ann Ayiti? M pa vle pale de sponsor non la. Pa Haitel, e pa sa. Si m al pale de sponsor ou. Mwen menm, si ke m te sou teren an, wè sa, de pa avan, men depi nèg yo vini, m t ap chita gade yo byen pou m wè kisa nèg yo ap fè e kisa m p ap fè. Paske fò ou toujou gade kisa ou p ap fè li pou w al kraze konpetisyon an. Tankou ou sot di talè a, pou w al gain up. Wè sa, sou N ap poze pwoblèm de lenvestisman nan peyi a. Ou al fè li de manyè pou di bon, kisa misye ap fè, wè sa ki diferan ke m p ap fè, ban m ajiste biznis plan mwen. Nou kapab wè sa menm nan endistri dotomobil la. Gade kòman ni GM, ni Chrysler, ni Ford manke kraze. Men nèg yo, yo oblije ajiste paske yo wè ke Japonèz yo ap monte sou yo. La, n ap pale de yon konpetisyon kote all things being equal. Bon, lakay nou se sa n ap mande tou. N ap mande. That's what you should do. Yo te sipoze gade, ok, sa k fè misye, sa k fè misye, donk sa li gen anpil moun k al envesti nan, it's because all things are being equal. Almost. So, ou sipoze gade, ok, how do I make, kòman pou m fè tout bagay egal pou nèg sa pale la pito, li vin la pito. Menm isi nou kapab wè sa, toujou gen konpetisyon antre state yo. Konpetisyon, that's the name of the game. Li gon seri, pou gen avni, fò w kapab compete. Li gon seri de state ki ofri plis incentive pou factory vin lakay yo pito, oubyen pou on biznis vin wè sa lakay yo pito. E ou kapab wè li gen anpil fwa state yo ap compete pou yo fè on biznis vin lakay yo plis. Men se paske yo konnen ke si biznis lan vini, gen plis moun k ap travay, gen plis taks k ap rantre, yo ka envesti nan lekòl, nan enfrastrikti, nan on ta de choz. Men donk se pou nou gade sa tou. Se pou nou gade kisa Dominikani ap fè? Kisa Jamayik ap fè? Kisa Taywann ap fè? Kisa Lachin ap fè? Kisa, paske ekonomi an kounye a l global. Pa ayè, y ap gade nou, pa etone pou wè lan 20 an ankò, se Dominikani k ap ekspòte mango, e pa Ayiti non. Paske yo wè nou, nou gon mache nan men nou. Li gen lè ke fò ke m vin nan show ankò pou ke nou pale d'un tas de choses. Oh non, men ekoute, nou pa ka gen pretansyon pou nou ta epuize le problème de l'investissement. N ap pale d'un peyi ki chaje a pwoblèm. E definitivman, sa se sèlman, that's an open season. Monchè Firmin Bacquer, se te vrèman yon reyèl plezi pou nou te pataje moman sa ansanm. M etone m wè reji a poko fè nou siy pou di lè nou rive, genlè yo tèlman pèdi lan echanj k ap fèt yo. Men de tout fason, m ka di w, m swete w vrèman bòn chans lan aktivite sa k ap fèt la. E se yon devwa pou tout moun sipòte yon ide konsa, sitou tout Ayisyen ki konnen wòl yo lan mond de konpetisyon n ap viv la. Lè gen moun ki pran responsablite yo, fè pwomosyon nan de kondisyon osi difisil, se yon bagay ki vrèman louwab. E m swete w bon kouraj. Pa kite dekourajman, paske milye nou an fò nan dekouraje moun k ap fè bon bagay. Ou wè, se, m pa vle al fè de konparezon ki ka fè yon seri de lòt moun fache. Men gen de lòt bagay, si w t ap fè yo, ou ta ka jwenn plis kòb, wi. Men se pa nesesèman sa k ap ede peyi a, non. Men, sa w ap fè a la, m panse ke li enpòtan. E se pou n kontinye poze pwoblèm yo, pou n gen de moun, des entrepreneurs ki pran des initiatives courageux. Paske gen youn nan bagay nou toujou di isi a, lan African Caribbean Radio et Télévision, success happens when courageous initiatives are met with adequate support. Wè, se nou bezwen moun ki pou sipòte inisyativ sa w fè a, e m panse Ayiti ap benefisye ladan l. E nou menm tou, nou la, toujou la pou nou reflechi nan seri sa nou ap fè a. M ka di se pral youn nan moun, nan seri ki pi enteresan moun ap enterese gade. E nou swete n ap kontinye reflechi ansanm sou sitiyasyon peyi nou. E anvan n ale, n ap di w dènye mo a pou, ankò yon fwa, envite oditè yo e telespektatè yo nan gwo evènman sa w ap fè nan Washington nan. Bon, mèsi Jean. Donk, m ap di Yves Dossou ki te kontakte mwen, mèsi anpil dèske li te kontakte. E pwodisè show a. Donk, se pwodisè show a, li kontakte mwen paske li te gade kisa n ap fè a, li te panse, donk, li trè enpòtan ke m vin nan show a pou ke m pale non sèlman de pwogram sa n ap fè a, men pou ke m te pale de sa ki nan pèspektiv pa mwen, sa ki jan m wè an k envestisman nan peyi a. Pou m di w byen ke se yon sijè ke m pasyone de li anpil, e a chak fwa m gen opòtinite pou ke m pale de li, m pale de li, a chak fwa m gen opòtinite pou ke m kapab konvenk yon moun pou l pa gade Ayiti nan zye pwoblematik, men pou l gade Ayiti nan zye opòtinis, pou ke l kapab wè ki opòtinite, wè sa ki genyen nan peyi a. Wi, ni travay la, li pa fasil, e tankou m ta ka di w, it's challenging. Wè sa, men sepandan ke nou twouve, wè sa, de sipò e nou de bon kouraj, ke swa sa ke w di a li trè enpòtan, ke nou konsyan de sa. E mwen menm, m gen dwa di w sa, antan k'antreprenè, se ke m toujou etidye anviwònman, m toujou etidye sistèm nan pou ke m konnen ki defi ki gen ladan l e kòman pou ke m kapab rankontre defi sa yo. E m gen dwa di ke m rankontre yo e gen anpil nan yo m bat. Wè sa ki fè ke nou kapab rive la jodi a la ke n ap fè l yon katriyèm fwa. E se paske gon seri de, wè sa, challenges ke nou rankontre, nou wè yo, e nou deal avèk yo, wè sa, fason ke nou dwe deal, e nou toujou konnen, wè sa, kisa n ap fè. E se premye bagay la. Nou toujou konnen kisa n ap fè e ki moun n ap sèvi. E m toujou di tout moun sa, m ap travay pou yon sèl moun, se pou le pèp ayisyen. M p ap travay pou pèsonn lòt moun ankò. Paske m toujou di konsa, ke si ke yon grenn moun kapab benefisye de platfòm sa, m gen siksè. Ebyen, nan non tout ekip la, Yves Dossou e avèk Yvan Duchâtelier, e nou gon envite la ki pase nan studio a jodi a, nou pa ka pa siyale la présence de Félina Baker, youn nan rèn chantrèl nan peyi Ayiti, e frè li ki chita sou platfòm nan avè nou, Firmin Baker. E mwen se Jean Béliard Lucien k ap di tout moun k ap swiv JBL Live, bonsoir et à la prochaine pou kontinye seri. sécurité de l'investissement en Haïti.